10 an, m pa sonje 1 an ou 2 zan, l ap fete fèt mwen pou mwen, menm kouto a m pa konn kòman pou m kenbe pou m fucking koupe gato a. M nan koupe gato, gato sot tonbe, tout moun anndan an tonbe ri, mwen oblije di misye eskize m, m sot ba anpil. E sa pwovoke m. So, m tèlman wont m fè bagay la fè yon blag, e tout moun pete ri anndan an, so m plen mouda m a gato, epi aprè sa m vire do m al fè wout mwen. Ou konprann? Sa vle di m pa. 3 zan. 3 zan. Li te vin kite paske li t al nan lame. Apre sa, e sa fè distans lan te fè nou vin kite. Men èske ou te konn twonpe misye pandan ou ansanm avè l, ou di mwens ou te konn. Non, jamè. Èske nan laj sa yo, nan laj sa yo bay threesome te egziste, bagay sa yo, nan laj, nan epòk sa yo? Tout, pou m di w laverite, si wè men menm jodi an, ou t ap di, lè m te gen 18 an, moun mwen ye kounye a, ou t ap di m bagay sa, m t ap di, oh, bagay sa yo, bagay, pa fè bagay konsa. Non. M pa t, espri m pa t ouvri konsa, non. Men e kounye a, si w ta gen yon nèg, nèg la di w cheri, se cheri, e threesome li ye, baby. Se kòman w ap resevwa sa? E threesome li ye, ann ale. Allah, Allah, mashallah, mashallah. Poukisa pou m pa di ann ale an? Apre sa, kounye a pou l al deyò, pou l al fè l avèk yon lòt fanm? Men si w pa poze l kesyon, cheri, threesome nan se ansanm avèk gason n ap fè l ou di mwen se avèk fanm? Nenpòt sa l pote ba ou a, ann ale. Ann ale. M ta pito l fè l avè mwen olye l al fè l deyò. Allah, Allah, Allah. Oh yeah. Allah, mashallah. A men, talè, ban m, tann mwen cheri, ban m mande Olivier si l prezan toujou la. Pou m konnen sa k ap pase, paske. Li la. Misye la, misye nan live la la? Li anba live la. Kòman ou fè wè misye anba live la? Paske m peze tirè pa anba a kote k make non m avèk non pa w epi w ap wè yon pakèt bann lis moun k ap gade w. Oh, mwen m pa janm konn kòman, m pa janm konn bagay sa fèt mwen menm. E moun ki toujou ap di m, e Chèldechèl ki toujou ap di m, Achou tèl moun te nan live la, janm sot pa tèl moun te nan live la, mwen m pa janm konn lè live la. W ale anlè an kote k make non avèk non pa m nan, w ap peze ti flèch pa anba a, apre sa w ap wè si w follow Olivier Martelly w ap wè non l anba live la. Oh ok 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 sa vle di pitit prezidan an la m pa ka di betiz m pa ka pale fò paske ou konnen mwen m se nèg m ap chache gwo ran lè w sanble yon pitit prezidan se yon bagay m pa ka di betiz. Bon ret tann ret tann ret tann ret tann. M oblije m oblije. Jan Martelly di betiz? Martelly di betiz non men kanmenm Martelly se Martelly. Prezidan, prezidan gen dwa pou mwen, m konnen se yon bouda kaka m ye, talè pitit prezidan an di mwen. Si lè m te piti, m pa t ka tande l non. Talè pitit prezidan an di m jan m sot ba m t ap swiv la, m tande w ap mande fanm nan èske se a fanm la rèk ou di mwen èske se de gason k ap ba l zozo youn a goch youn a dwat epi lòt la ap fè kout krèk la epi l ap balanse yon bagay. Men èske w konn fanm nan vre deja? Kisa sa ye wi m konn koupe fanm. Kisa sa ye bon. Ou kwè se yon bagay konsa devan pitit yon prezidan? Ret tann, ret tann. E pa mwen, e pa mwen k mande fanm yo pou m koupe, e yo t vin mande m si m kapab koupe. Lè yo mande w konsa, lè yo mande w konsa, èske se ou k koupe yo ou di mwen se yo k koupe w? Mashallah, shallah, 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 Allah, Allah, mashallah. Chanpay! Chanpay! M renmen lavi m anpil. Olivier chéri, nou kay 24 milyon dola la, menm lè m ap fè bri, pa gen vwazen ou vwazinaj k ap vin frape pòt mwen pou di m monchè Janmsotba ou fè twòp bri. M pral, kou nan live la, m pral fè w vizite lakay mwen cheri pou w wè kòman Janmsotba ap viv. M gen biya nan lakou lakay mwen, m gen yon pisin la, m pa menm ka di se yon pisin, se yon gran rivyè tèlman l gwo, ou konprann, m gen sal sinema m devan la, epi m gen sal la tou lè m anvi pale kaka, m pa vle ret nan chanm mwen ou wè kabann nan ap moute desann nan la, m pa vle ret ladann, m vin la m rilaks mwen, m gen ti glas mwen, m gen tout bagay mwen la, se tout bagay televizyon lakay mwen se bagay taktil yo ye, sa vle di, Olivier, ban m gade m wè. Aswè a m pap live, m pa gen anyen pou m di aprè gwo pawòl sa. Ou tande? Ou tande? Ou di twò gwo bagay devan pitit prezidan an, men sa m t ap evite a, men bagay m t ap evite a, paske mwen menm, mwen menm depi m wè misye la pou respè m gen pou li, m pa vle di gwo mo menm, m pa vle di betiz, m pa vle pale anyen, ou vin la ou di m, ou konn konyen fanm. So, lè w konyen fanm yo, lè w konyen fanm yo, kiyès ki konyen yo? Èske se yo k konyen w oubyen se ou k konyen yo? Ann pale ba e nan la James Bò ye, pale klè, se yon amerikèn ou ye, se New York w ap viv, James Bò se yon miltimilyonè li ye. M p ap janm voye cheve m ba Olivier tou, pou m ta di Olivier monchè, chache yon travay pou mwen, si e sa Olivier ap tann monchè, fuck you, al kote w ye, whatever sa w vle di a, ou di l tou bouda w Olivier. Sa vle di si w nan live James Bò, ou sipoze ka swiv. Wouj janm sot ap fè a, paske se yon miltimilyonè, yon miltimilyonè, yon chantan. Pale avè m cheri, pale avè m, fè m konnen kisa k ap fèt. Lè m te gen, m kwè 20 an, 21 an, yon bagay konsa, te gen yon ti dam, m te bezwen konyen mwen, m di, e m pa nan bagay sa yo non, jan m di w lan, m di, si w vle, ou ka manje koko m, li manje koko m byen manje. Depi lè sa a, m toujou jwenn fanm ki bezwen manje koko m. Men apre sa, m te vin gen yon nèg ki te, like, m te di l sa m renmen bagay sa yo, l achte yon strap on pou mwen. Pale kreyòl, paske m pa rive tout la yo, sitou gwo bwa. M pa konn kijan yo di yon strap on, ok. Li tankou. Pa di m strap on, whatever, strap on nan, ok. Pale kreyòl pou m ka fucking. Strap on nan se, li mete li, fi an mete l tankou yon sentiwon, apre sa li gen yon fo zozo devan li. Apre sa ou ka pran li epi w koupe fanm nan avè l. Ok. So wi m fè sa, m fè sa 2 fwa deja pou yon fanm, pou actually 2 diferan fanm. M fè sa 2 fwa pou yo. Paske yo te vle m fè l, m fè l pou yo, m ba yo plezi. Men m se yon moun m di w m renmen moun ki bay plezi, ok. Tankou m pa renmen moun ki tankou zuzu, ap, m pa renmen sa, m pa renmen sa, ok. Si w bò kote mwen, n ap ri, n ap pran plezi, kaka voye, kaka gaye, ok, nenpòt jan l fèt lan, e konsa l ap tonbe, e konsa m ye, ok, so, e sa fè kounya tankou. Men èske w fè zèl ravèt deja? Sa k zèl ravèt la? Zèl ravèt la, m pa konprann. Vakabon sa, sèl vakabon sa adwat l ap ba w zozo, lòt vakabon agoch l ap ba w zozo, epi ou menm ou kouche nan mitan, epi tou de vakabon ap, ou konprann zèl ravèt, tou de ap koupe w. Ou fè sa challenge sa deja? So w ap pale de threesome? Ah, de gason, talè m pa epi de fanm nou t ap pale. Ok, wi, m fè tou lè de deja. Men, m pa t fè tou lè de, kankou youn, youn t ap koupe m, apre sa lòt lan, m t ap souse zozo. Ala, ala, manje, mwen menm m pa nan gwo konsa, yon zanm avè w, talè w vin fè pitit prezidan, di monchè lè m sot la m pa ka zanmi w ankò, lavi w se bagay chanm yo ye. Epi ou pa sipoze mete nan live ou. M pa nan tout kaka sa yo ansanm avè w, ou konprann, talè pitit prezidan di m jan m sot la monchè m renmen w anpil, men m pa ka zanmi w ankò paske bagay ou yo se bagay nèt yo ye, m pa ka tande bagay. Tout moun ki la e granmoun yo ye, tout moun ki anba live lan e granmoun yo ye, e pa timoun yo ye. Ok, yo konn tout moun, ann parye tout moun la konn koupe. Depi w konn koupe granmoun ou ye. Ok? Depi w konn kijan pou fouye le zozo dans le coco, ou konn kijan, se granmoun ou ye. Sa vle di, sa vle di, sa vle di, men ki pi bon chawony ke w renmen lè w ap fè, lè w, paske ban m di w yon bagay, sa mwen m renmen w, paske ou se moun, mwen si yon bon kado moun ka fè m kado ke m enjoy kado a ke m renmen, se lè yon moun fè w pa fè m kado, paske mwen menm M gen de bagay. Si yon moun vle m rayi w, voye krèm ban mwen pou m pase sou mwen pou m chanje koulè m. Si yon moun vle m renmen w, voye pafen ban mwen. Paske m se nèg, lè m parèt yon kote, m pa vle nèg pi nwè pase m. Paske se sa k fè, se sa k fè diferans lan. Lè w wè m a Olivier, yo rele misye milat, milat wouj. Mwen menm yo rele m afranchi, yo rele m afranchi nwa. Ou konprann? Depi m ansanm a misye, se konsa, yo di misye, men milat la, epi mwen menm yo rele m afranchi nwa. Paske m renmen, m renmen, m renmen, m plis renmen mo afranchi a ke milat la. Ou konprann? Sa vle. A 25 ans, paske rezon sa k fè sa, lè m te konn ap fè bagay. Pale kreyòl, pale kreyòl, pale kreyòl. Lè m te konn ap fè bagay. Pale kreyòl. Nèg yo, pale kreyòl. E kreyòl m ap pale. M pa fè bagay, fè bagay la. Fè bagay lè m te konn ap konyen. Ala, ala, machè. Ala, e pou m ka fucking pale. Pale pou m ka. Lè m te konn ap konyen. Ou fè sa w vle. Ok. Pi fò nèg yo, se te yo menm, plezi an te pou yo. Ok. Se fini, moute, pran plezi yo, voye, lè yo fin voye, men menm menm pa satisfè. Ok. Sa k fè sa? Se konsa l te toujou ye. Yo te konn ap pran satisfè, men menm pa t janm konn pran plezi nan fè bagay. Ok? So kounye a m di, oh, gon bagay ki wrong, m pa konprann sa k ap pase an. Kijan fè toutan se nèg lan ase pou voye, men menm poko janm fè voye pa m nan. Ou wè sa m di w lan? So kounye a, m te gen on moun, on mesye m te vin rankontre, kounye a m ap di sa, li di non, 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 non. Li di ou sipoze voye. Kounye a m di ok, kijan pou m voye? Li di m pral moutre w kijan pou voye. On Ayisyen ou se on Jamayiken? Ameriken. Ameriken. Oh yeah, on Ameriken. Depi lè sa, li moutre mwen, m te fè on threesome avè l, li menm, avèk on lòt mesye. Ok. Depi lè nou kòmanse fè threesome nan, A, m fin voye, m kòmanse fè rechèch mwen, kijan pou m bay tèt mwen plezi, epi kaka voye, m fin ale nèt. Men, ban m di w, kisa misye fè? Paske se pa premye fwa w ap konyen. Kisa misye fè, kisa misye fè pou l te fè w voye? Oh, li manje koko an byen manje. Tou de manje koko oswa youn ki manje koko? Ha? Tou de manje koko oswa youn sèlman ki manje koko? Non, on sèl ki manje koko. E lòt la? Lòt lan se koupe a si l te koupe. Ey, nan New York la, nan New York la tout bagay sa yo fèt la? Wi, nan New York. M pa al lòt kote non, e New York wi m viv. Ou kwè lè Jezi Kris ap vini li pral New York? Tout lavi m wi, se New York. Ou kwè lè Letènèl vini li pral New York? Letènèl chawony sa yo k ap fèt New York la, janm konnen menm Mari Madlèn ki te bò kote w, ou te fè touche Mari Madlèn. Ou konprann? Mari Madlèn te bò kote w, m kwè Mari Madlèn te renmen w paske fason ke l ap gade w, ou di Mari Madlèn papa m te voye m, se pou m ka lave peche Janmsotba, se pou m ka retire Janmsotba nan mizè pou lè Janmsotba vin kote m pou l di Jezi cheri, m ou konprann se gran frè m ou ye, ban m pale avè w paske m pa ka al kot papa m paske m fè anpil chawony tou, ban m voye w kot papa m pou mwen pou w al di papa m konsa men nan ki sitiyasyon m ye, men ki mizè m ap pase, papa m pa okipe m, ok, fè papa w adopte m paske se li ki te di m nan Sòm whatever sa li ye a, depi papa a pa okipe pitit li, l adopte l otomatikman. Al kot papa w di misye se òf sa l te fè m pou l adopte m. Sa vle di cheri, mande papa w gras. Al mande papa w gras pou New York tou, lè l ap vini pou l ka, se yon bèl vil, m al New York deja, m fè tout tan m ap pase New York, m gen apatman m downtown Manhattan, m se youn nan ti nwa ki gen apatman m, m gen apatman m downtown Manhattan, Manhattan, lè m rive Manhattan, ou wè sa m fè la, apatman m la. Cheri, ann pale bagay serye kounya, èske w panse, misye di m, menm nan live mwen, misye di m raz, ban m tou retire w nan live la, men gèt manman w, ou pa gen dwa janm la, ou pa ka nan live mwen, se entènèt mwen k ap bagay pou di misye raz. Nan koko manman w misye raz la, chanpay. Ok cheri, so, ala bèl bagay, ala bèl bagay. Ann alò. So, konbyen fo zozo w gen lakay ou? Konbyen fwa kisa? Konbyen fo zozo w gen lakay ou la? M gen pou vann, so sa vle di m gen yon pakèt lakay mwen. But pou mwen, pèsonèlman, m gen sa a. Ban m gade l byen pou mwen, ban m gade l byen, m pa wè l byen pou m wè gwosè l, bagay, whatever sa li a, longè l, tout bagay sa yo. Ok. Enhen. M gen ti sa a. Oh, apa ti bagay piti ou itilize? Ret tann, oh oh. Ah, mashallah, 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 mashallah. M pa ka itilize gwo bagay tou, paske si m itilize gwo bagay, konprann sa m ap di w lan, then kounya afè m pral vin ouvè, m pa vle koko m ouvri. M pa vle gen koko. Se pa vre, bagay elastik. Non, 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 non. Ou konn gen de fanm, lè w ap gade yo, tout sa antre. Non, m pa bezwen bagay konsa. Apre sa, se sa. Sa fè. Kisa nan mi an, ou ka kole l nan mi an. Apre sa. Kole l ban mwen. Kole l. Kole l nan mi an pou wè. Gon fanm ki di w la, sa yo twò piti. Enben. Gon fanm ki di w la, sa yo twò, m ta renmen met fanm sa nan live la papa. Shit, m pa konn si l ap moute. Enben, mete l nan live la avè m. M pa konn si, ban m gade m wè, li rele KRSSM. Depi li gen, depi li gen. Yon lòt ki di yo twò piti. Ey, degaje nou, nou te mèt gen plizyè, ok. M pral mete l nan live la. Depi l moutre, depi l ka moutre ke l gen pi gwo pase pa w la, lakay li m fè l kado 500 dola. Mwen renmen K R S S K R S S Y K R S S Y. M pa wè l. K R Bon, di m non an byen. Di m non an pou wè sa w renmen ekri anba bagay mwen an. E li m ap chache la pou. M peng li, m peng li nan bagay mwen an. K R S K R S S Y M A. K R S S Y. Li pa moute? K R S S Y. Li pa moute. Kòman m fè, kòman m fè pa ka fè l moute la? M ap gade pou m wè si m wè l anba live lan ret tann wi. Li sanble pa la. Ki sa m vle pa la? E pou l te fè yon request pou wè. Ki sa m vle pa la? Sa vle di, tache lanmi an pou mwen. Tache lanmi an pou mwen. Oh. Kote w tache l la? Solo a misye. Ou pa ta di Janmsotba. Ou pa ta di Janmsotba. Gade kòman kaka nwè. Kaka nwè nan Janmsotba. Ou pa ta di Janmsotba. Ou pa ta di Janmsotba. So, kòman w itilize l? Moutre nou kòman w itilize l. Oh, pou m fè tout bagay sa anba live lan tou. E si manman m ap gad live lan yon jou? Ou pè, ou pè, ou pè pou manman m ap gade? Non, manman m ka gade l, men gen de bagay m pap fè. Gen de bagay ou pap fè? Non, manman m konnen m itilize bagay sa yo, manman m konnen se biznis la mwen genyen, li konnen e sa m vann. Ki laj manman w? Kiyès ki manman m? Ki laj manman w? Manman m gen, oh, ki laj manman m? 65 ans. Èske w fè manman w kado youn nan sa w ap vann yo? Oh, jamè, oh. Non, sa vle di manman w pa nan gason ankò? Non, manman m pa nan gason. Depi lè papa m mouri. Oh, ok, ok. Manman m pa nan gason. Ok, ok. So, kèt, mesye, m pa jwenn fanm nan, gad yon kòb fanm nan pèdi la, rapid, n ap fè l kado 500 dola ameriken touswit. Non, gen moun yo renmen gwo fo zozo. Yo renmen bagay gwo yo. Men menm se pa, m pa renmen sa. Sa vle di, ou poko janm itilize yon gwo? Oh yeah, m itilize pa yon fo zozo, yon vrè zozo ki gwo deja, yeah. M pran sa deja nan lavi m. Men, tout bon vre, nèg sa pa t konn fè anyen. Li pa t konn fè anyen. Shit. Sa k te pase? Eksplike nou istwa a. Li pa t konn fè anyen, li parese, li just kouche, pase, m pa konnen gèlè paske l konnen l gen gwo zozo an, li just kouche, apre sa menm pou m fè tout travay lan. Menm koko l pa konn manje, lè l manje koko an e bave l bave nan koko m. Oh ya? Wi, bè, bè, yon pakèt bann bave. Ou pa manje koko fanm konsa, ou pa sipoze ap manje yon koko fanm apre sa e bave w ap bave nan koko an. Gad figi w. Sa di se bave sèlman. Poukisa? Wi, paske lè l fini, lè m leve sou kabann nan, kabann nan mouye. M konnen m pa t voye. M konnen pa koko m ki rann dlo sa yo. E nan sa vle di bave l bave. Konsa wi. Konsa, e poutèt sa m di w, men menm pou mwen menm, yo toujou ap mande m, yon pakèt bann moun toujou ap mande m, èske m pi prefere gwo zozo oswa ti zozo? M di konsa, non, m prefere moun ki gen esperyans lan. Paske moun nan te mèt gen yon ti zozo, nèg Kris boul mwen, m pran yon nèg ki gen ti zozo, men, oke, zozo l te konsa. Ok, ou wè kote dwèt mwen ye an? Li an. Li fè m voye. Ok? So, on nèg ki gen gwo zozo avèk ti zozo, pa, li pa anyen. Si moun nan pa gen eksperyans, e pwoblèm nan sa. Depi moun nan gen eksperyans, w ap voye, l ap fè w voye kanmenm. Gon nèg ki di live lòt nèg pa ka live. Èske w di live lòt nèg pa ka live? Sèl nèg ki pa atis, ki pa yon mèrd, ki pa Olivier Martelly, li pa kolonèl, li pa Jeff Thoral, li pa yon mèrd, men nan live li omwen w ap wè l, w ap wè l kòmanse a 1000 moun. Sèl Janmsotba ki fè sa. Wi, epi ou pa kite m fin moutre w. Men poukisa m renmen toy sa. Tonbe atè an. Ah! Èske w pipi deja? Oh yeah. Of course m pise. Ki fanm ou ye? Fanm Fontèn oswa fanm Gran Rivyè? Paske gen fanm, fanm Fontèn nan se yon ti pipi l voye sou kabann nan, fanm Gran Rivyè a la, ou ka pran dlo l fin pise a, epi ou tòde dra epi. Mwen pa ka wè gen de fanm lè w ap gade ou fè lè yo pipi an, li vole. Li vole. Men men m pa ka pa fè l vole. M poko nan level sa, ok. Lè m pipi, kankou m pipi, like, pipi pipi. Se sèvyèt m oblije mete pou m pa mouye kabann mwen an twòp. Ou fè pipi? A? Wi, pipi m pipi. Èske ou konn gen yon nèg k ap koupe w epi youn nan koko w epi youn nan twou mouda w an menm tan? Non, non, non. Sa a, m pa fè l. Sa k fè w pa fè l? Paske li pa konfòtab pou mwen. Ou te eseye l deja? pa koupe de nèg non. But m eseye, m eseye deja, m just pa renmen, li pa pou mwen. Bagay koupe nan mouda a pa pou mwen. Men, si w ap koupe, apre sa, dwèt ou ladan l, oh yeah, ann ale! Ala, ala, ala. M byen kontan Olivier nan live la, paske misye ap pran pil nòt tou, paske misye nèg anwo li ye, lè nèg anwo sa yo pa nan, ou kwè nèg anwo sa yo pa fè plis chawony ke nèg anba a, se nèg anwo sa yo vrè, nan lekòl yo bay chawony nèg ki fèt. Poze misye kesyon sa, m ap poze misye kesyon sa kanmenm, paske m konn nèg anwo yo fè plis chawony ke nèg anba yo, paske nèg anwo a e li k ap fè chawony, paske li pa gen pwoblèm, lè l al lakay li, l ap jwenn manje sou tab li, l ap jwenn manman l ki pral pale bèl franse ansanm avè l, tout bagay li ap lave, tout, ou konprann? Lè l sot fè chawony, li vin lakay li, sou tankou kochon. Ou poze m kesyon sa. Èske m ka poze w, èske men menm m ka poze w kesyon sa tou? Poze m kesyon cheri. Èske w renmen fè bagay avèk fanm nan tou bounda? Èske m renmen fè bagay ak fanm nan tou bounda? Wi. Apre live la poze m kesyon sa. Ou pa p reponn li? Ou konn sa fè m pa reponn? Paske m sot poze w kesyon talè a. M te di w, èske si Janmsotba rive New York, Janmsotba mande w yon krache sa w ap kraze avè l, ou pa t reponn. Sa e pou sa w vle m reponn? Oh, ou pa t mande m kesyon sa. Oh! M pa t tande w te mande m kesyon sa non. Kòman w fè pa t tande m m poze w kesyon sa a? M pa t tande w te mande m kesyon sa. Konsa, èske se apresye w apresye Janmsotba? Èske se renmen w renmen Janmsotba? Ou di mwen, si Janmsotba vin New York, fredi a ta mande anraje, Janmsotba di w ke fredi a mande anraje la kounye a, m pa pral lòt kote, m anvi fè de kout zozo sou ou, èske w ap fè l? Ou di se apresye w apresye Janmsotba? Wi, m apresye l, but m pa t janm tande afè dekoupe an. Sa vle di, si w te tande l, sa w t ap reponn? M t ap di w mèt vin la, ou mèt vin nan chanm mwen, n ap fèmen pòt lan, apre sa n ap kraze tout bagay m gen nan chanm mwen an. Sa vle di ou t ap koupe a Janmsotba wi? Anmweyy! Gen anpil moun wi m ta koupe. Ki moun ankò? Ou ta koupe Olivier tou? Olivier, non Olivier pa stil nèg mwen. M pa fin si tèlman renmen nèg klè. Oh, e nèg nwè, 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 pa gen nèg ki pi nwè ke Pa nwè, nwè kankou mwen men koulè m chokola, ok, men pa klè tankou ti mesye Martelly yo, pa. Menm pou relasyon, menm pou relasyon ou pa tap konyen a Olivier pou di nan nan vou, pou met nan, pou met nan, pou met nan kourikoulòm ou pou di ou te konyen a pitit prezidan nan vou, menm pou relasyon ou pa tap konyen a Olivier. Non, li pa nèg, li pa stil nèg mwen. Ala, ala, ou wè Olivier, m te panse, m te panse, m te panse tit te fè bonè, m te panse tit te fè bonè, m te panse non te fè bonè, ebyen Olivier, I'm so sorry for you, fuck you. Non, li pa stil nèg mwen. Ou wè tout mennaj mwen yo, tout. Fanm nan, Janmsotba, Janmsotba pitit machann chabon, nwè pase bouda kaka, li t ap konyen a Janmsotba, ou di mwen, ou menm Olivier k pitit prezidan, li di li pa t ap konyen avè w, monchè bay prezidan w lan, pa gade m ankò. Bay, pase fanm nan ap konyen ak tout nèg men li pa tap janm fucking konyen ansanm avè w. Ou konprann? Olivier son motherfucker w ye, fanm nan pa tap konyen ansanm avè w. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di, ou konprann. So, dènye kesyon m gen pou ou, anvan m pran yon lòt moun. Ann ale. Ban m fè yon lòt moun poze w dènye kesyon an pito. Gon nèg ki di w, èske w t ap koupe a kolonèl? Kiyès ki kolonèl lan? Ou konn kolonèl? Bon men fim vakans lan, ou pa gad fim vakans lan? Wi, m gade l. Kon, bon, ou gade l ou pa konn, sou kisa ou gade l? Ou gade l sou YouTube, ou gade l sou TikTok, oswa ou achte l? Ann pa pale bagay sa anba live lan ok. Non men Olivier pap fache, Olivier gentan konnen moun New York ki gade fim nan, moun Ayiti menm se ravay yo fè avèl, moun Sendomeng menm. M fenk sot reponn wi, m di w konsa mwen pa renmen nèg klè, m fenk sot reponn kesyon sa. Gon moun ki di m pa pran lòt moun non Azou, pa pran lòt moun. Bon, banm al pran Olivier paske m gon bagay m bezwen mande misye rapid la, banm al pran Olivier epi ret anba la epi map tounen sou w tousuit paske m gen 5 lòt kesyon pou ou. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ret la. Ok cheri, ret la pa ale. Ok. Ou wè, epi tout achte m ap achte figi, tout achte m ap achte figi Olivier a, se paske m panse pitit prezidan ka fè tout bagay. E sa k fè m ap achte figi misye, e so kòb la m t ap achte figi misye a m pral envesti l. So kòb la m t ap achte figi misye a m pral oblije al envesti l paske fanm nan moutre m pitit prezidan pa ka fè tout bagay. Olivier cheri men m ap rele w la, reponn live la rapid, epi pou n pase sou lòt sijè. Se, fanm nan di depi. Depi Janmsotba live, lòt moun pa gen dwa moute live paske ou kaka. Depi Janmsotba live, lòt moun pa gen dwa moute live. Pitit prezidan, pitit prezidan ka pa moute nan live la paske li wont, li santi sa son desepsyon. Ban m rele misye. Misye ka santi sa son desepsyon. Misye ka santi sa son desepsyon pou li k Olivier pa te li pou fanm di, pou fanm di ke li pap koupe ansanm avè l. Li pa anba live la. Rele m asou silvouplè, se ijan silvouplè, banm pran moun sa. Misye sanble pa anba live la. Olivier te di l ale. Olivier pa la. Oh. M pral fè misye monte tousuit la. Frè m sa kap fèt? Alo? Ay. Maestro m pa tande w non menn. Ou pa tande m kounya? M tande w men bagay w ap vire. Ah men brèf m pa konnen si entènèt mwen on ti jan bon si w ap tande m l ap pi bon paske m on bagay enpòtan m gen pou m di w la bro. Pale avè m cheri, pale avè m, m ap tande w. Yo bro eskize men sa m ap di w la m nan live men m ap oblije di w li men brèf e se on kay men kay manman m ki bout la m ta renmen w ede m wi. Kot manman w? Manman m nan moman la l Pòtoprens la wi. Bon kay li bout. Si w bezwen sa. Kisa? Ak kiyès w ap viv? Sa w di? Ak kiyès w ap viv? E pa manman w ap viv? M pa tande byen sa w di a non. Ak kiyès w ap viv? Èske e pa manman w ap viv? A wi avè l m ap viv men nan moman la m ka yon kouzin manman m la men bagay la mare la li bout men nou chak yon kote. Ah m pa kwè w maestro monchè. Bon se moman pou ap bay manman w sipò a. Moman pou ap bay manman w sipò a se moman sa ou kite manman w epi epi moun. Anben bon m di w, ou ka m ka ba w nimewo telefòn li kounya w ap rele l wi. Lè manman m pa t ka peye kay, lè manman m pa t ka peye kay granmoun, se anndan kay la m te rete la pou m ap pran tout sipò yo, pou m ap pran, pou m ap pran tout bagay yo ansanm a manman m. Bon, paske manman w pa ka kite kay la, ou kite manman w, ah w ap ban m manti maestro monchè, w ap ban m manti maestro. Ah maestro monchè. Se nan moman manman w pa ka peye kay la w kite manman w, ou se yon kriminèl. Paske mwen menm nan epòk manman m pa t ka peye kay papa, se la m te ye m pa fon pa non. Paske lè manmanm ap soufri m vle wè manmanm kap soufri lè poum soufri ansanm a manmanm bon ou kite manmanw ou kite manmanw ou kite manmanw wal kote sak pi bon an ka matant kote kay peye epi kounya wap dim poum peye kay manman antre nou maestro monchè pa fè bagay konsa monchè m renmenw anpil vre ou konprann maestro m renmenw anpil vre men m pa yon enbesil monchè oh. Ou kite manman w al kay matant kote kay peye tout bagay sa yo pou w kite manman w nan pwoblèm pòtoprens. Ou pa konn si vakabon pa vin fout manman w deyò nan kay la la. Ou pa konn si vakabon pa vin imilye manman w nan kay la la. Ou e ou gason pou la epi w kite manman w ah Allah Allah machallah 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 machallah. Kot Olivier menn? Kot Olivier? Li gentan minwi la Olivier Olivier ka kraze la. Kot ti fanm talè a menn. Kot ti fanm talè a menn. M bezwen fanm brav menn. Paske aswè a m pral bay kòb dòk. M pral bay kòb. Lè milyonè a di m pral, lè bilyonè a di m pral fè 6 milyon dola pa mwa epi pou kòb m konnen m ap fè deja. Janmsotba sa kap fèt? Cheri doudou kote w ye la? Lakay mwen, ki kote pou m ye? Abò, abò, linèt ou sanble pa wè byen non. Ki moun? Mo a linèt ou sanble pa wè byen. Non m pa wè byen non, m pa met kontak jodi a. Ki kote w ap swiv nou? Hein? Ki kote w ap swiv nou? Oh, ou pa konnen Brooklyn mwen te? Brooklyn? Yeah. Oh, ou di m si m pa konnen? Yeah, ou pa konnen m pa t monte nan live avè w deja avèk Sheldon. Sheldon, ki pwoblèm ou? Oh! Cheri, se mwen, se mwen ki mèt Instagram nan. M gen 1 milyon moun ki moute live ansanm avè m. Epi, lè w te live la, m pa sonje w, m pa sonje w te gen linèt. Oh, m panse m te gen kontak. Ah men ou wè sa m di w la, sa vle di, m pa sonje w te tèt mare tou. M gen cheve, m just. Ah men ou wè sa m, ah kounya, kounya m wè w. Ou konprann, kounya m wè w, paske m gen enpresyon Sheldon, m konnen w renmen Sheldon Shell anpil, Sheldon Shell Dubaï, pou moutre m se yon Arab ou ye tou, ou met bagay nan tèt ou, ou met linèt nan je w. Ou wè m pral fè idantifye w. Yo! Sheldon, m renmen Sheldon Shell. Ou pa konnen Sheldon Shell e bon zanmi m, menm jan l bon zanmi w la. Bon non w anvi koupe Sheldon Shell. Manti, e pa vre, m gen mennaj.